mwen l bèl anpil. A ou konnen n ap rele sou kò, epi nou toujou bèl. Depi w antre la, ou p ap pa wè nou bèl. Nou toujou bèl. Ok, ok, pale m de Dave. Sa Dave ap regle deyò an? Bon, jan m di w la, misye, m te ansanm ak misye. Misye, bagay malè l ap mennen nèt. E sa m konnen l p ap chanje. Se plen fi deyò. An. Men li wè sa m t ap di w la, Sheila. Dave mwen konnen, m pa wè w. Dave mwen konnen, pa rale pou Dave. Pa rale pou Dave. Pa lontan menm jwenn a misye, yon mouda misye an dach nèt. Sa w di m la? Sa w di m la? Ou pa fè foto? Bon, m te gen m te fè foto, men w konnen e m ap jere sa. Dave chanje wi mezanmi. Antouka, li pa gen dwa fè sa non. E ou pa al di madanm ni an sa? Wi. M konnen w bon pou sa. M al di madanm nan sa wi. M gen pou jwenn a madanm nan pou m di madanm nan sa. Men w konnen, kanmenm n ap jere sa, oparavan tou, m te jwenn a misye, misye te konn jere m ti monnen, m ap gade m wè si m ka di madanm nan sa. Li jere w ti monnen, ou p ap di sa menm. E sa m konnen. Non, m konnen kanmenm e. Madanm nan dèfwa madanm nan konn ap jere m tou, madanm nan konn jere m ti byen, men misye jere m ti byen. Kounye a bagay yo vin melanje nan men m. Men m ap Sa w di m la, e sou son chodyè de bouda. Poko sispann, ban m di w yon bagay, li konn jere w. Ni li, ni madanm ni, men w konnen. M ap chache yon fason pou m jere sa. M ap di madanm nan piga li di e mwen k di l. Se pa madanm ni ou te wè la w vin di al fi a. Non. Madanm, ou pa konn madanm ni an? M konn madanm ni an. On bèl ti pitit. Ah, m pa kwè Dave ap ka jere biznis. Dave p ap ka pran l. Kisa w di la? Non, Jean Gregory ma matcho sa, non. Kite Sonsonn pale, se Sonsonn ki konn bagay yo. Bon, byen byen fini, n ap fè m pale la, nou pral ale la tou wi. Pandan n ap di sa, nou pa bezwen, nou pa konn anyen k ap pase, nou pa konn anyen k ap pase. Se mwen k ap, se mwen ki konn tout sa k ap pase. Pandan se tan n ap pale la, Pandan m ap vin la, m gentan prezante Dave avèk Sofia. La menm nimewo Sofia e Dave gentan. Nimewo gentan tonbe tou? Nimewo. E randevou. E wè nimewo sa la, w ap tande talè l ap rele m l ap di m yo tout bagay nòmal. Sa w di m la? Ah, men Dave son jilèt li ye li menm. Misye pa nan manje anyen frèt menm. Li pa manje anyen frèt. Veye w menm. Veye w. An palan de sa, byen m fini, m ale, m p ap ka rete paske konnen kote k pa gen dèk pa gen manje. Kote k pa gen dèk pa gen manje, nou konnen m pa sot la. Di m non, Sa gen rapid konsa. Bon, e pa zanmi w li ye w ap pale a pawòl li konsa, li konn jere w? Men la, li konn jere m. Li fo zanmi wi nan mond lan. Ou konn tout pa gen sa. Ou fo zanmi w ye. M pa p ret kote k pa gen byen manje. Men papa. Lè pi bèl nan pi bèl wi. Men wi, mèsi. Lè m ap vin la, m pa kite yon sèl byè, ni de sèl byè non plis byè pou m vin. Mèsi. Yo, di m non, sa w regle menm, sa w regle papa? Baz, Pale avè m non. Baz, ban m di w. Wè zòn nan, se mwen ki kòmande. Ou chaje zanmi nan zòn nan. Depi w gen yon bèl fanm ki zanmi w, di m Dave, m ap prezante w li. Ou konnen m gen. Baz, ou konnen m p ap fè w wont menn. Ti dam ou te prezante m dènyèman, Sofia, sa k ap plede pale de Gregory, Gregory. Sa k Gregory a? Ti Gregory. Se yon chen m pa mache a baton pou li. M gentan pran nimewo a monchè. Yo, lòt sè nan la sa pral nan chelem se ki? Sa w di m la? Baz. Baz. Retounen kijan? Se konsa. Ki, ki. Yo frè, e, pandan w ap di sa, ban m di w baz, m ka jete yon ti dola, m ap vini. Ale, ale, m ap, m ap vin kounya, m ap vin kounya, tann mwen. M ap tann ou baz. Ok, yes. M ap tann ou menn. Ah, tenten Gregory menn. Ban m fè yon ti gade foto manzè t ap voye ban mwen yo. Ah, m t avèk mesye a la, m di m ap vini. Bay foto la. Li ale kote zanmi l. Ki zanmi, silvouplè? Ah! Ou toujou bezwen pou tout bagay detaye? Ak, gade, chak ti grenn detay yo enpòtan pou mwen. Ou konn sa deja. renmen zen konsa. Sa, m konnen w se yon moun ki chè pou mwen, pa vre? M sipoze ede w jere sa tou, non? Oh, mèsi. Ou konn sa. Ou te gentan remèt mwen dosye sa. Lè l kote lòt mesye m nan. L al kote? Sa sonnen byen, hein? Pawòl sa byen tonbe. L al kote lòt mesye m nan. Oh my God! Ou konnen, non, ou konnen anyen. Ay Bondye, kounya vye kò yo a menm pòdyab. Ah, pa koute mari. Men kisa l ye la? E kisa l ye? Non! Paske sa l pa ka fè, ou la ka fè pou li. Se sa k byen an wi. Kisa w pa mande l tou? M mande l, li ban mwen l menm jan. So, Ebyen, gon lòt k ap ede l. K ap ede l fè sa l pa ka fè a. Ebyen, m pa kont ou non. Oh! Gad on frè, gad on frè, gad on frè, gad on frè, gad on frè. Yo, yo, sa pa rele frè non kolòn. Ah, pa fè sa. Vini, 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 vini. Ah, ou pa w ap ban m distans kounya. Ok, konbyen fwa m rele w? Wi ou non? Èske pou maladi w ap ban m tout distans w ap bay la? Yo, monchè, pa fè sa. Konbyen fwa m rele w, wi ou non? Baz, monchè, travay la tèlman pa gen tan men. M p ap travay tou mwen menm. Ah, w ap travay men, men travay mwen on ti jan. M travay, gade, m travay de lendi a samdi men, sèl ti jou dimanch lan m gen pou m poze wi men. Yo, kolòn patnè w, ah. Kèk jou samdi m pa ale men m pa gen tan fò m bay fanmi an tan tou men. Sa pa rele frè. Lontan mwen avè w nou te konn wè pi souvan. Kounya m wè gen kèk bagay ki chanje men. M pa konn sa k fè sa. Sa k pase w menm kolòn? Ou se frè m, ou se de boul grenn mwen. Ah, monchè, pa vre, monchè, w ap pase kaka sou mwen. Avanse monchè, w ap ban m distans? Non, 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 ou konnen m pa ka pè w. Non, yo, kolòn, afè pa m ou ye frè m, afè pa m ou ye. Men gen kèk bagay ki chanje men. Fò m oblije di w men, m pa nan ipokrit avè w men. Tande m. Moman an la, m pral gen plis tan lib. Depi chalè a la, n ap fè yon ti pwogram. Mon lè fò pase bon gòg avè m lakay la. Yo, e mwen k toujou tcheke w wi baz. M ap tcheke w. M ap tcheke w menn. Se sou yon plas m ye la madanm mwen la, m met madanm m ap pale avèk yon zanmi ke Kerline menn, epi kounya m kote a m di kèt te m fon vire nan bren la menn. Nan jwèt la la, kòman madanm nan ye menm? Yo, pwoblèm baz, pwoblèm. Gen kèk bagay menn, ou konnen zanmi m ou ye menn, gen kèk bagay kòmanse chanje menn. Yo, ou pridan ou maladi, w ap plede ekate m menn. Sa k pase misye menn? Yo, non monchè, yo. Ou sou stil, gade nèg yo ti chèn lò nan kou, y ap fè plake menn. A bon, ou konnen fò nou jere sa, papa. Yo menn. Kontan wè w papa. Dave m kontan wè w tou men m rele w anpil men ou pa pran apèl mwen. Monchè men pwoblèm travay la men kounya m gon ti plis libète. Yo Crazy ou vle di se sèl ou kap travay? M pap travay mwen menm. Kite kantik pran pye a. Si yon pat pandan yon lè w sòti ou di ou al lakay mwen m pa konnen ou di ou sòti kèlkonk epi de mesye a ta swiv ou kisa w ap fè? Swiv mwen? Epi l ta vin kwaze w kak byen pase ak bon zanmi l. Woy! Deja ba l on manti. Cheri sa w wè a e pa sa? Cheri a sa. Cheri sa w wè a se pa sa. Non cheri. M t ap di non son bagay m t ap retire pou li yon ti pay. Li wè m ap pase l rele m. Bon gen may. Kòman? Nan vi sa fò m mete may pou li. May ou deyò wi. Pou ka viv. Non cheri. Cheri sa w panse a e pa sa? Son bagay m t ap di l son. Oswa m di l yon enfòmasyon m t ap mande. Yon enfòmasyon pandan yo jwenn ou ap byen peze. Non cheri sa w wè. Ou konnen nèg la renmen mete. Cheri sa k nan je lòt nèg la. Antouka, ou gen kou sèm, antouka prepare w pou si jou sa rive paske w pa janm konnen. Pa met sa nan mwen, m ap jere sa. E m gen pa pou m jere, e m ka jere. M konnen w gen pa, se sa k fè tou wè m rete nan limit mwen, m ap tann pwofesè m pou vin aprann mwen kèk ti kou paske m konnen devan m pa konn anyen. M konnen devan m pa konn anyen. M wè nou pa wè m, men ou menm ki e tout kò a se nan ou menm, gad koube fanm ou gad, wè. E zanmi, gad telefòn ki nan men nèg yo non. Ah, pa pase m nan tèt monchè. Epi mwen ti bagay kraze m non, ta jere w fò menn. Yo, Crazy, yo, fò m ale, m pa jwenn madanm mwen. Oh, ale menn, non, a madanm mwen. Yo, kilè w ap tcheke? M pa konnen nan wikenn nan menm. Yo, pa banm manti non man. Eh, apa ou koupe cheve a frè m. Madanm ou genlè fè w koupe l menn. Yo. Ah, ou konn bagay yo menn. Ki bagay madanm w ap di la? Di Diana m pral wè tande papa. Pa gen pwoblèm non menn. Yes. M ap tann apèl ou. Ale menn, m ap tann ou menn. Respekte fò a. Pa gen pwoblèm non menn. Mesye, yon nèg m pa wè lontan wi. Oh, Kò, sa gen menn, ou lave men w menn? Monchè, pa fè sa menn. Kòman m pa lave men m nan? Pou m konn m ap vin jwenn patnè m, pou m pa t lave men m. Yo! E frè nou ye menn. E frè nou ye menn. Men, yo, men pandan w ap di sa, frè nou ye menn, m gentan konnen jounen m, wikenn mwen bèl la. Non. Ou pa ka fè sa, mwen poko konn wikenn mwen nan men w li ye. Fò jere m, wè. Pandan w ap di sa. Baz, baz, m pa gen anyen la non menn. M pa gen anyen la non baz. Gwosè bouch ou ye la, ou di m lè fini ankò. M konn moman sa yo, yo pa pa peye. Monchè yo peye men, men tande m. Pa vin ban m pawòl la non baz. Ou konnen m gen timoun lekòl menn, m gen madanm pou m bay menn. Ah, m pral ale wi. Men l ap rele m wi. L ap rele m la wi. M ale wi. Ale madanm. Lè n ap fè ankò cheri. M ap ale tande. Dakò sis. Dakò. Dakò sis. Jere patnè w. Atoutou gen timoun lekòl. Fò jere m bòdè. Ban m ale menn, m gon bagay m pral regle la avèk madanm mwen. M ap jere w lòt sèn m ap jere w menn. Men pou m achte yon byè menn. Avan m te di w m t ap jere w, m pa t gentan jere w, men lòt sèn m ap jere w san mank. San mank. Baz, bon. Pa fache avèk frè w monchè. Pa gen pwoblèm non pwoblèm. Ou fache menn? Non, ah, fache pa. Bon, ban m yon akolad pou m wè ou pa fache. Ban m yon akolad. Yeah, pwoblèm, pa gen pwoblèm non frè. Pa gen pwoblèm. Yo, m ap jere w lòt sèn. Yeah, pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Se konsa Dave la se yon do kiyè fè l ye menn. Premyèman m wè misye sou plas li. Dezyèmman, m prezante misye madanm bon patnè m. Misye di m yo, men l ap jere m chak jou men, pale a misye nan telefòn, chak tan misye wè m li di m yo, m ap jere w, m ap jere w. Epi jodi an la men, m kwè wikenn mwen sou kont misye men. Epi wikenn mwen blanch misye ale l pa jere m. M konn sa m pral fè pou misye. Bonjou bonswa tout moun, tou depann de lè nou tap gade feyton an. Map di nou mèsi paske nou te pran tan nou pou nou te gade jis rive nan fen an. Travay la ap kontinye. Pou nou kontinye travay la, map mande nou pou nou abòne avèk chanèl la pou nou pa rate okenn epizòd. Nap abòne, nap peze ti klòch notifikasyon an pou nou resevwa notifikasyon chak fwa nou mete yon videyo, chak fwa nou mete yon epizòd nan feyton sa sou chanèl la pou nou pa rate okenn. Epi map mande nou pou nou ede m pataje l nan gwoup Facebook, WhatsApp, nenpòt kote nou ye, pataje l avèk zanmi, avèk fanmi pou plis moun ka gade feyton an. Map di nou, feyton an de jou an jou lap vin pi bèl. Kontinye abòne, kontinye pataje, epi ret tann feyton an, nap vini pi move, pi rèd chak jou, chak epizòd ap pi bèl ke yon lòt. Babay tout moun, nap rankontre nan yon lòt epizòd. Babay.